fè kidnapin yo libere, epi bandi yo, donk yo pati pran sou kontwòl lapolis. E non, men sa k pase, e mwen menm, m te twouve se yon desepsyon pou mwen, pou nan kòmandman pa m nan, pou bandi oze poze ak sa ladan. Wè, m ta di sa tou. Se sa k fè depi lendi, e mwen menm, gon sinèji ki devlope antre mwen menm, komisè gouvènman Pòdepè, komisè gouvènman Latibonit, Mèt Gérard Galius, direktè depatmantal polis Latibonit, Jacques Adair, direktè depatmantal Nòdwès, Daniel Compère, vis delege Gwo Mòn, vis delege Pòdepè, vis delege Senlwi Dinò, vis delege Gwo Mòn nan, e mwen te sèmante ke m ap pran otaj yo e m te di pinga pèsòn bay 5 kòb. Trè byen, trè byen. Se sa k fè ke premyè deklarasyon m fè lè mesye yo kidnape madam nan, e fò m di w tou ke e ak sa a poze pa Melicien Roseville, misye rele Bout Tonton, se misye ki ansyen mari majistra Milouse. Ok, kòman l rele? Kòman l rele? Bout Tonton? Misye rele Bout Tonton, misye rele Melicien Roseville. Ok, Melicien Roseville. Bout Tonton, misye gen 57 an, misye se yon chofè misye ye. Ok. Donk sa. Ebyen, dam nan kite misye, misye te di l ap kidnape dam nan, e de tanzantan, misye al laplas avèk zam ke l prete nan men bandi sa yo, al fè majistra a menas. Oh oh! E misye te di ke, e misye toujou fabrike zam artizanal. Ah bon? Kounye a la, lè kidnaping nan pase, mwen ap gade ki pozisyon misye ap genyen. Enfòmasyon m mennen lè m mete antèn mwen, misye gwo mòn, misye ap bwè gwòg li, misye ap fete. Misye ap fete kidnaping nan? Wi, kounye a la mwen menm mwen di Sera, m ap voye yon manda ba ou, twouse ponyèt ou, rale misye ban mwen. Sètensi ke mwen voye manda a ale sou bwat mel Sera, voye l bay vis delege a, vis delege a fè kontak ak lapolis, Jean Cadet, yo mare misye kon krab depi madi misye nan men m. Ayayay! Depi madi misye nan men m. Kounye a la, pandan misye nan men mwen kounye a la, yè mèkredi a, ravisè yo menase, piske se misye k konn ba yo manje. Misye di ke m arete misye, yo pa manje yè, si yè yo pa jwenn lajan an, y ap tiye otaj yo. Men fò m di w sa Louko avan, lendi a, m te deklare bay ravisè yo, se frekan ke yo vin sou teren mwen, mwen di ke se vilti nèg yo te ye avèk otaj yo, mwen di m pito, piske nèg yo gon lame 14 nèg, mwen di m pito pèdi 3 otaj yo, men m boule 14 nèg yo, m boule 17 moun, epi m retire ras sa sou latè. Se sa k fè nèg yo, yo deplase avèk otaj yo, y al mete yo sou lakil, nan mòn kote yo te mete yo yè swa la. Men fò m di tou ke gen yon dizèn de moun k ap fè kontak tou pou m konnen tout deplasman, tout sa k fèt avan ke m atake. Yè, lè ravisè yo fin di sa, mwen di bout tonton ki nan gadavi a, si moun yo mouri, l ap mouri tou paske se misye ki gen kontwòl nèg sa yo. Se klè, wi, klè. Kounye a la, yè mwen menm, direktè depatmantal la, e delege a, nou fè yon reyinyon dijans, nou di ke nou pa ka kite bandi sa yo tiye moun yo, nou monte yon operasyon yè swa. Depi 11 è di maten, komisè gouvènman an, direktè lapolis, inite espesyalize, 2 tyè nan polis la, 2 tyè nan zam ki gen nan komisarya a, ak yon pwisans de fe siperyè, nou debake nan zòn nan, nou deloje nèg yo, men fò m di w tou ke malerezman, nou pa rive jwenn nèg yo paske depi anba a, fò m di w tou Louko, gen anpil blese. Gen anpil blese paske nan tout wout la anba raje a, te gen pyèj, nou ratibwaze raje a pou nou monte nan kote ke otaj yo ye a. Malerezman nou pa jwenn yon nèg, nèg yo kouri men otaj yo sen e sof yo aktyèlman Pòdepè nan komisarya a. M pral fè yon fas a fas ant Milouz avèk misye. Epi kounye a, dosye a pral kabinè denstriksyon. Donk, sa di pou le moman la, donk otaj yo, yo nan komisarya, donk Pòdepè. M rive Pòdepè avè yo 5 è di maten. A trè byen, monchè. Okontrè, mwen mennen yo, mwen mennen yo. Mwen direktè depatmantal la. Konbyen otaj yo ye, komisè? Komisè, konbyen otaj yo ye? Konbyen otaj yo ye? 3, 3, 3. Donk, èske mis lan ladan l tou? Wi, wi. Se Milouz Rozier, Thibaut Calistène epi Jean Edern. Se 3 otaj sa yo ki sen e sof. Men nou pa gen chans, nou pa gen chans mete men sou bandi yo. Sou ravisè yo. Non, Louko, operasyon poko fini. Ah, l poko fini. Zòn nan kraze totalman. Non, non, Louko. Pandan m komisè gouvènman la, m pa ka aksepte sa. M ap tounen ankò, zòn nan kraze paske enpresyon, tout moun ap pran lajan nan zòn nan pou y al fè komès. Trè byen. Pèsòn nèt inosan. Louko, pandan m komisè gouvènman la, ke lalwa di se Bondye sou latè m ye, bandi p ap ka pran la. Se poutèt sa ke maten an m pale ak gouvènman an, m pale ak komisè Serato, m pale ak minis jistis la, pou nou mete yon sou komisarya Ti David. Ti David se fwontyè ant Pòdepè, m sonje yon lè Pyè Martin te pale de sa. Fwontyè ant Pòdepè, fwontyè ant Basen Ble e Gwomòn pou lè nèg yo fè yon atak. Paske letan pou m sot Basen Ble, y ap gentan al ak moun yo, letan pou Gwomòn vini, men si m gen sou komisarya Ti David e gouvènman ap aksantye sou li. Wè, w ap mete l sou David oubyen Savann Kale? Wi, vwala. Vwala. Yon fason, paske, e Louko se dènye fwa, dènye fwa ak sa a poze nan kòmandman pa m nan. Ou klè sou sa? Depatman Nòdwès, Louko m te sèmante, sa ap fèt jiskaprezan m poko dòmi la. M te sèmante, swa m komisè gouvènman oubyen m pa komisè gouvènman. Paske bandi a pa ta ka konprann ke l ap fè m lalwa alò ke se mwen ki gen la, se mwen ki gen lapwisans, lavyolans lejitim nan men m. Pou nèg antre vini anndan kay yon moun ou pran l. Non, li pa posib. Li pran mache prè de dizè de tan wi. Li mache dizè de tan. Se pa nan machin non. On kidnaping ki fèt a pye wi. Mesye, y ap fè moun yo mache. Se yon nouvèl enjistis wi. Sa di ke yo soti Basen Ble, yo fè yo mache a pye pou al Gwo Mòn. Pa Gwo Mòn, nèg yo al Diti. Oh, oh, tèt chaje. Y al Diti. Diti, Diti se sou tè Sen Lwi di Nò wi. Pyè Maten konnen. Wi, y al kote gen kachèt. Oh, oh. Wi. Tèt chaje. Y al kote gen kachèt. Men, komisè, piske ou gen 2 gang ki aktif nan zòn sa la, ou gen Lasalin, Mòn Salin, e Savann Kare avèk sou tèt Sen Lwi di Nò, Diti anlè a. E ki gang egzakteman ki fè kidnapin nan? Gang Level la. M gen non tout nèg yo la. M ap pran nèg yo grenn pa grenn wi. Paske, ban m di w, nèg ki te, se nan menm ekip nèg sa yo ki te antre nan komisarya Basen Ble a. Yo te tiye enspektè Johnny. M gentan pran, m gentan pran 6 nan yo, gen 3 nan menm Pòdepè, gen 3 Latibonit. Ke mande komisè Sera voye pou mwen. Eben, dakò. M ap pran tout nèg yo. Non, m ap pran tout nèg yo. Ok, dakò. Mèsi anpil, majistra, e bon travay, mèsi anpil. Louko, depatman Nòdwès la, ou pran l pou ou nan lè sa. Mèsi anpil, mèsi anpil, majistra. Pou m pa di tout peyi a, men lè sa se lè pa w la. Mèsi anpil, mèsi anpil, majistra, mèsi anpil, mèsi anpil. Dakò. Voilà, donc c'était donc maître Bellarmé, donc commissaire de gouvernement, du gouvernement, donc Port-de-Paix, ok. Louko, gen de bagay, gen de bagay m pa t ka repete la. Alò, fò m di, moun Pòdepè, moun Nòdwès, vrèman, bon, m pa konnen, e se li fè l ak tout kè l. An deyò de tout enèji ke Byen Maten mete la nan mikwo, men li kontinye.